mesye. Dat m kanpe la. Gad kijan zòn raz mesye. Yon ti fanm m pa ka jwenn pase la menn. Ah. Zòn sa twò raz. Kèt mesye! Kote m pral jwenn zòl la? E m bezwen misye. Paske poul misye ap fè dezòd, anpil dezòd lakay la. Yo Zòl, gen, wè baz. Sa gen Kimi? Wè m pa vin la pou m fè bri avè w menn. Sa gen? M vin la menn m vin pote w plent pou poul ou a frè. Pou poul ou a m vin pote w plent menn. Poul mwen? Wi menn. Yo, pa gon lè menn mwen met manje sou dife lakay la menn pou poul sa pa al drese l non menn. Jesus is Lord! Drese l wi. Sa pou fè al fin drese l la, wè sèl twalèt ladann. Ou wè l ap pwomennen an menn, on rad m ba li lave m. E ti zanmi m yo, wè n sot byen enjoy nou la, nou sot byen griyen dan nou. Wè avan w ale, pa bliye abòne. Peze ti klòch la mete sou tout pou pa rate youn nan video ke nou pral lage yo. Ey ey Kimi, gon bagay ou pa di. Nan sa li la. Ah ou pa di yo pataje epi like. Wi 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 wè pataje video nou yo. Pataje video nou toupatou. Epi abòne pou wè gen bagay kap vini pwochèn fwa la. Abòne, peze ti klòch la, mete sou tout pou pa rate youn. Lo plezi. Yeah epi baww Kimi 509. Epi Zòl.